Hello guys, kòman nou ye? Jodi a m ap kite lakay mwen, m gen randevou, m gen yon bagay m pral ede yon moun fè. Donk, jodi a tou, m ap pwofite pote kèk ti konsèy pou nou, kèk ti bagay sou isit Ozetazini ou pa dwe fè. Donk, se yon seri de ti konsèy ki ap trè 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 bon pou nou. Mwen swete nou e rete swiv videyo a. Donk, m panse ti konsèy sa yo ap kapab ede nou. M espere nou rete swiv videyo a pandan yon ti tan, paske m gen yon moun m pral chèche la kounye a, epi pita m ap kontinye pote konsèy pou nou. Let's go. Ok, donk mwen rive ansanm avèk moun nan kounye a, men donk m pa t otorize pou mwen kapab fè videyo moun nan ki te nan machin nan ansanm avè m nan. E se sa k fè m pa ka montre nou figi moun nan. Ok, m pral montre nou kote m ye kounye a. Ok, nou wè kote m ye kounye a? Ban m ba yon ti zoom. Ok, m espere nou wè. Nou wè kote m ye kounye a? Ki make Application Support Center. Sa vle di la, se kote e ou kapab fè sa ki rele anpwent. Kèlkeswa ou se yon moun ki genyen TPS, azil, donk ou ka vin fè anpwent pou TPS, pou azil, e pou kat travay, etsetera. Ou konprann? Donk konsa tou, e ou gen dwa swa te gen yon aplikasyon pou rezidans tou, epi yo mande w pou vin fè anpwent, se la w ap vini. Pou nan vil kote m ap viv la, ki se Philadelphie. Ok. Konsèy m ap ba nou, nou wè isit Ozetazini. Piga w janm bat pou w pèdi yon randevou, yon anpwent ou genyen. Se de bagay isit ki plis enpòtan ou pa dwe janm bat pou w pèdi. Se randevou anpwent ou avèk dat imigrasyon court ou, lè w gen court nan imigrasyon. Donk mwen swete ti videyo sa, m swete nou pataje l, l ap kapab ede yon lòt frè parèy nou. Donk ou pa dwe janm bat pou pèdi randevou sa yo. Wè otomatikman ou gen yon randevou court ou pèdi, nou kapab di ou sou depòtasyon. Donk se sa ke li ye. Fòk ou gen yon bon avoka ki pou kapab ede w pou kapab rejwenn yon lòt randevou court. E lè ou pèdi yon randevou pou anpwent tou, donk nan sans sa tou, sa kapab ba ou okenn pwoblèm, ou gen dwa gen tout dokiman ou te bezwen, donk ki pral ba ou yon bann tan ankò anvan pou rejwenn li. Sa vle di ke li trè enpòtan lè ou genyen randevou sa yo pou pa pèdi yo. Ti konsèy sa yo m te twouve l trè enpòtan pou mwen te pote yo pou nou, mwen swete nou pataje l. M ap swete pote yon lòt ti konsèy pou nou pi devan.